¿Ya? Aquí, mira, yo te voy a presentar el video de la casa, ¿ya? Y entonces, ¿qué sucede? Por la gente que está recogiendo la cosa ajena del supermercado, no se ha hecho. Esta cosa no pertenece a ustedes que son inmigrantes. Aprende a trabajar como yo. Mira, sa se ventana ke m ap mete la, ok? Sa se ventana an vit ke m ap mete la. Sa se Windows. Men se enstalasyon ke m ap fè la, ok? Sa se enstalasyon ke m ap fè. Men, pwodui sa yo vini de Chin, li fè 3 mwa sou lanmè pou l vini, pou l rive isi a la menm. Ap travay nan menm plas la, sa se sa ke yo rele respekte Ayisyen pwofesyonèl. On bagay konsa l ye. Ou konprann? Epi m ap bay tèminasyon tou. Tout tèminasyon sa yo nou wè la, sa se mwen k ap fè l, nèg Jakmèl, orijinal. Bon bagay. Respekte lè w se pwofesyonèl. Èske w wè? Sa se benntann ke m ap mete la. M ap fè enstalasyon benntann yo la. Poko fini. Epi an menm tan tou, m ap met tèminasyon, m ap met kònich, m ap fè penti. Epi m te gentan fini avèk douch la. Sa se maten an la. Ok, sa se douch la ke m fini avè l, seramik, tout bagay. Men wè, sa se travay de Jakmèl orijinal. Bon bagay men. Aprann pwofesyon. Lè w nan peyi blan pou pa di ke peyi a pa bon. Ou konprann? Chili pa bon. Chili pap janm pa bon men. Men sa se travay yon Ayisyen men. Sa se tèminasyon an ke y ap bay men. Ou konprann? Aprann respekte sa ki bon. Men, sa se benntann. Sa se pòt prensipal la. Ok, sa se pòt prensipal la, m poko fini. W ap gade la, sa se kote ke mwen enpasta la. Sa se mwen enpasta la, m gentan fin mete kònich anlè a la. Kounye a m mete tèminasyon, penti ke pou m bay. Cualquier persona que necesita por su terminación de su casa, usted puede llamarme al 569 4966 4413. Es el maestro Joel, el perfecto original. Así que está la huella, entonces uno tiene que huelse, no se meterse la cosa que no pertenece a ustedes. Usted recuerde que tú eres un inmigrante, no tiene que meterle en esta huella. Aprende a trabajar para que tú te ganas su plata. ¿Cachai? Así que está la huella. Y entonces así que está. Y falta y el salón. Mira, es el pasillo. Es el pasillo. Aquí está la ventana, esa es la puerta. Esa es la puerta de la cocina que viene en vidrio, ¿ya? Así que está, respekte nèg Jakmèl. Depi w pa nèg Jakmèl, ou pa ka fè sa. Sa se defi ke m ba ou. Ok? Men, sa se sal la. Sa se sal la menm. Sa se mwen ki fè tout vèni sa ke w wè l ap fè la. Tout vèni sa se mwen ki fè l. Orijinal nèg Jakmèl. Jakmèl bon bagay. Sa se lavadero a. Lavadero a poko fini, m poko mete okenn anyen, m poko met kònich ni okenn anyen. Sa m fini seramik la la. Mwen sèlman, tout seramik ou wè ki mete nan kay la, se mwen ki mete l tout nèt, m pa gen yon bòs seramik ansanm avèk mwen la. Nèg Jakmèl orijinal, Jakmèl toutan. Sa se kosin nan. Men kosin nan. Respekte ti papa, zo bagay orijinal toutan men. Ou konprann? Ti mesye aprann pwofesyon tankou nèg Jakmèl la. Paske depi yon nèg ou soti Jakmèl ou pa gen pwofesyon nan men w, konnen w pa sot Jakmèl menm. Nou konn sa ki nèg Jakmèl orijinal toutan, m ap voye Jakmèl lakay mwen monte men orijinal. Ou konprann? Epi San oubliye tèminasyon paw la, li nan menm ki se Maèt Jorèl orijinal baw Chili toutan. Baw!